God bless you guys. So we are at Rally for Jesus Ministry, Haiti, Port-au-Prince. So we're gonna preach this morning on Genesis chapter 18. Okay, God bless you everyone. Everyone who watch like California, Texas, specifically the people's California right now, we are praying for you in Haiti. So we're gonna read the word of God this morning. Amen. So, Genèse chapitre 18. Écoutons ensemble, frères et sœurs dans le Seigneur. L'Éternel apparut parmi les chênes de Mamré, comme il était aussi à l'entrée de sa tente. Pendant la chaleur du jour, il leva les yeux et regarda, et voici trois hommes étaient debout près de lui. Quand il le vit, il court au-devant d'eux, depuis l'entrée de sa tente, et se prosterna à terre. Et il dit, Seigneur, si j'ai trouvé grâce à tes yeux, ne passe point, je t'en prie, loin de ton serviteur. Seigneur, beni pawòl ou, beni chak moun ki genyen pou tande. Everywhere they are right now. Maybe some people look at us at California, Texas, Mexico, on Facebook, YouTube. So Lord, we invite you this morning. So for your people who gonna listen your word this morning. So we pray for my brother Kevin, for Rally for Jesus Ministry. So we bless this nation, Haiti, Port-au-Prince. So we love you, Jesus. I bless you in Jesus' name. Amen. Tèks la di ke madanm Abraham rele Abraham Senyè. Labib di, pami tous les femmes du monde, se yon sèl moun ki rele mari l Senyè paske l gen respè pou li, se Sara. Frè e sè, Labib di ke fanm obeyissez à vos maris, e mari, respekte madanm ou, pran swen de li. Li di, enfants, obéissez à vos parents selon le Seigneur. Bon, Sara montre nou ke li gen yon volim respè pou mari l. Li rele mari l kòman? Senyè. Labib di pandan Sara anndan lakay li, Abraram deyò a, epi Abraram gade, li wè gen twa mesye ki parèt. Lè mesye yo parèt, yo vin ba yon vizit. Mesye yo pa tou de blan, yo pa tou de nwa, yo just mete rad sou yo, yo ba yon vizit. Epi Abraram ap pale a mesye yo, li di, Sovè, Seigneur que tu es. Pa pase pou n ale dwat non, fon ti rete avèk mwen. Ban m pèmisyon pou m met jenou mwen atè pou mwen resevwa nou. Men frè e sè, m p ap preche long, but m ta vle nou konprann sa k ap di a. Zanj yo di, pa gen pwoblèm, ou pa bezwen met jenou atè. But an nou pale, kisa w genyen? E Abraram di, pa rapò de vizit sa ke nou ban mwen, m pa vle resevwa nou nenpòt jan. Men mwen vle resevwa nou tankou Bondye nan syèl la. Mwen vle resevwa nou tankou se milyonè. Si pa egzanp maten an ou di la pou resevwa Keriel Thelus, pou resevwa Jameson Ba, w ap resevwa Jameson Ba, paske Jameson Ba gen anpil lajan. E sa mwen wè nou vle fè nou aktyèlman la. Nou jete Keriel k ap travay pou nou lontan, nou resevwa Jameson Ba. Epi, zanj lan dakò, e mesye yo dakò pale avè l. Li di, il dit, Seigneur, si j'ai trouvé grâce à tes yeux, Si j'ai trouvé grâce à tes yeux, pa pase, tanpri, lwen sèvitè ou. Konbyen fwa yon moun vin kote w pran le swen pou pale ansanm avèk li? Konbyen fwa yon moun nan yon pwoblèm ou pran le swen pou pale avèk li? Konbyen fwa yon moun santi l bezwen yon moun pou l pale, li chwazi pou pale, ou pa vle tande li? Gen moun ki mouri, se paske l pa jwenn yon moun pou l degaje. Lafliksyon detwi li paske l pa gen yon moun pou l degaje sa k ap fè l mal. N ap kontinye, li di, sa se vèsè 4 kote Abraram ap pale, li di, Permettez qu'on apporte un peu d'eau pour vous laver les pieds et reposez-vous sous cet arbre. Abraram pale wi la. M pa konn si w konprann, men kite m esplike w, w a chèche konprann. Abraram di, Èske m ka pote anpe dlo pou ou pou lave kisa? Lave pye w. A, sa se moun ki vin lakay Abraram. Rele timoun, timoun sal yo pou mwen. Rele yo pou mwen, fè yo vin la. Paske talè kon, talè konsa, a tout rad legliz la, m oblije al benyen yo menm sa Abraram te fè a. A, m pa konn si w konprann. Fò gen nivo la, mesye. Se sa k fè pa koupe mesaj mwen an. Fò mesaj mwen ale dans le monde entier. Paske Abraram di mis lan, èske ou ka ban m chans pou m pote yon ti dlo pou m lave pye w? Poukisa l di pou m lave pye w? Se paske li wè pye mesye yo sal. Ay, gen moun ki konprann. Se paske li wè kisa? Li wè pye yo sal, pye yo gen pousyè. Abraram di, sanble nou t ap mache lontan. Timoun mwen yo, vin kanpe la. Pandan m ap fè sèvis, yo ateri sou mwen. Kanpe la, kanpe bò isit. Vin la, vin la. Talè konsa, m pral fè menm sa Abraram te fè a, m pral pran dlo pou m benyen nou, pou m lave nou, paske se vizit nou ban mwen. Èske m pou amèn maten an? Èske m pou amèn pi fò toujou maten an? Ok, rete la, pa fè bri, pa pale anpil. Sa se vizit la. Koulye a la, piske se sèn nan, ann nou gade. Abraram di zanj yo konsa, Èske m ka pran yon ti gout dlo pou m kisa? Pou m lave pye nou, paske li santi yo sal, yo soti lwen. A, fò gen dimansyon, e pa mesaj timoun k ap preche la non. Epi, ann nou kontinye non. Li di konsa, epi wa fouti kouche. Te gon pyebwa ki gon ti balansin, ba yo wè granmoun yo konn fè a. Abraram di, n a fouti kouche la, paske nou fatige. Abraram kontinye ap pale, li di, J'irai prendre un morceau de pain pour fortifier votre cœur. Waw! Abraram di konsa, èske w ka ban m chans pou m pote pou ou yon moso pen pou manje pou soutni kè w? Asireman sè Milande ki responsab timoun sa yo isit la k ap fè manje, ou pral fè yon ti manje ba yo. Sè Milande, ou pa ka kite yo ale grangou. Ou pa ka kite yo ale sal. Asireman sa ki vle rete n ap tou kenbe yo, sa k pa vle rete, ou pa ka kite yo ale tou sal. Èske m gen yon amèn nan legliz la maten an la? Paske fò w konprann mesaj maten an, se pa yon mesaj konsa konsa. Paske Abraram resevwa yon vizit pandan nou legliz la, yon gwoup timoun pèse sou nou. Tande. M konnen n ap rete, m konnen n ap rete, m konnen, m konnen. M konnen n ap rete. Mezanmi moun kòmantè yo, e pa mwen ki di n ap rete, se li ki di afè l. Ok, li di konsa, èske m ka pote yon moso pen pou fòtifye kè w? Après quoi, vous continuez votre retour. Abraram di, lè w fin manje, si w vle ale, w a ale. Bon, yo pa, m pa konn ki repons yo te bay Abraram, men sa li menm li di l ap rete. Abraram di, lè w fin manje, w a ale, men misye di l ap re, ann kontinye, paske se la parole de Dieu. Hein? Ann avanse. Paske gen gran timoun la, m konnen gen moun ki nan inivèsite la k ap konprann grenn mesaj sa a. C'est pour cela que vous passez près de votre serviteur. Il pondit, ils répondirent, Foi comme tu l'as dit. Se, zanj yo di konsa, fè sa w, fè sa w di w ap fè a jan Bondye mete l sou kè w. Mesye yo di Abraram, sa k sou kè w la, fè l jan w di l la. Ann avanse, Abraham alla promptement dans sa tente vers Sarah. Abraram antre nan tant lan al kot Sara. Et il dit, Vite, toi, mesure de fleur de farine pétrie et fais des gâteaux. Ann ale, fè ti silans timoun mwen yo. Pa eme, zanj yo pa t pale anpil. Labib di, Abraram kouri nan chanm nan, l al kot madanm li Sara, li di, Cheri, e, nou gen de vizitè ki vin kote nou la wi. Degaje w, fè pate pou n fè bagay pou yo manje. Men frè e sè, ou konnen gen moun nan lavi, lè w fenk zanmi avè l, li ba w tout kè l, apre kèlke jou li chanje toudenkou. E se sa k fè, nan lavi w ap viv, kèlkeswa kote w ap tande m kounye a la, gen moun se pou konpòte jan li a, paske Bondye ban nou lòd la. Li di lè w rive kote lyon, ou dwe konpòte w tankou lè w rive kote mouton tou, ou dwe, depi moun nan pa ekri w, fè yon ti ralanti, paske w pral vin parèt nil devan l. Depi w ekri l twòp, li vin pral twò nil. Konpòte w jan w wè l konpòte l la. Lapè Bondye avè nou. A, Sara tande Abraram mari l. Et Abraham courut à son troupeau, prit un veau tendre et bon. Abraram kouri nan twoupo a, l al pran gwo bèf. Li pran gwo bèf ki pi bon an, li bay kuit pou mesye yo manje. Ah mesye, yon bèf nan tan sa ap vann 20 mil dola. Hein? Pou yon nèg bwè l pou y al bay 2 nèg ki just vizite manje. N avanse. Il prit encore de la crème et du lait avec le veau qu'on avait apprêté et il mit devant eux. Il s'étint lui-même et leur côté sous l'arbre et ils mangeaient. Yo t ap manje ansanm. Li chita, l ap manje ansanm avèk yo. Li ba yo dlo, yo lave pye yo. Li ba yo kote pou yo chita. Epi l ap manje ansanm avèk yo. Abraram k ap fè aksyon sa. Men, tout bagay sa yo pral ap pase la, poukisa? Se paske Letènèl te gen yon pwomès sou lavi mesye dam sa yo pa t gen pitit. Abraram pa gen pitit, Sara pa gen pitit, men yo bezwen pitit, yo fin granmoun. E mes frères et sœurs, gen de nivo nan lavi w rive w gon pwojè devan Bondye, fò w obeyi san konprann. Paske, gen bagay ou bezwen nan men Bondye, manman pa ka ba ou l, frè pa ka ba ou l. E m ap di w sa sensèman, gen kèk bagay si fanmi t ap fè l pou ou, ou pa t ap Ayiti toujou. Lapè avè w. E sa k fè, lavi, lavi an swa esplike nou 3 bagay. Li di lòm nan reyisi de 3 manyè. Se pa se pou manti li ye, se 3 fason ou ka fè pou reyisi. Si w pa dakò w reyisi nan 3 chemen sa yo, w ap vòlò. Premye fason an, se swa manman w, papa w mouri kite richès pou ou. Sa vle di ou tou fè, ou fèt, ou fèt nan byen. Dezyèm fason ou ka reyisi, se swa w travay di pou reyisi. Twazyèm fason, se swa w gen yon moun ki renmen w. On parenn, on marenn, yon sponsò, epi li di mwen menm ti piti sa m pran l pouch, m pouse l, epi w ale. Si w pa dakò pase 3 wout sa w ap vòlò. Lapè Bondye avè w. Se sa lavi. Lavi redwi sèlman sa. Ann avanse. Ann avanse. Li di konsa, yo kouche, y ap manje ansanm. La, piske Sara, Abraram pa gen pitit. Paske, ban m di w yon bagay, mesaj maten an pou bagay konsa, konsa. Nou fini wi, nou fin preche wi. Nou pa pral ap konplike lè choz non. Mesyedam yo pa gen pitit. Sa fè lontan y ap priye pou pitit. Koulye a la, bagay la se tout ti vis pèt li ye. Si yo byen resevwa zanj sa yo, pwomès la akonpli. Si yo pa byen resevwa yo tou, y ap vire do ale. Ou poko janm al kote yon moun, epi l mal resevwa w santi w pa ka fè anpil tan bò kote l? Sa poko janm rive w? Se mwen sa rive m. Si w pè di sa rive w, mwen menm sa rive m. Gen de moun m al bò kote l, m al wè l, epi pou jan m wè l resevwa m, kè l pa kontan, m tou di m p ap rete. M pa montre l sa m genyen non, menm akèy la, m pa renmen akèy la. M tou ale tou, si m t ap fè inèdtan, m fè 3 minit. Lapè Bondye avè w. Men la, nou wè ke mesye yo, mesye dam yo te jwenn bon akèy, yo chita, yo manje. Ann ale non, ann tande sa non. Ann tande grenn pawòl sa a. Sa se zanj yo wi. Alò, il lui dit, Où est Sarah? Gade moun ki bò kote w la, mande l, Kot Sara? M pa renmen l, m pa renmen l, m pa renmen l. Gade yon lòt moun, di l, Kot Sara? Ayayay, gade yon twazyèm moun, di l, Pitit, kot Sara? Frape men w di, Sara pa mwen lakay mwen, li lakay mwen, lakay mwen, lakay mwen. Leve men w rele Jezi! Men frè e sè, sa se pa, e pa Abraram non ki mande kot Sara. Kiyès ki mande kot Sara? Asireman, asireman la timoun yo gon bagay yo pote. M pa konnen kisa yo pote, si yo gen matirite pou yo konn sa yo vin fè. Kanmenm yo vin mande m kote yon bagay. Lapè avè yo. Petèt yo vin di m, pastè, avan 2025 lan ou gen pou achte yon gwo gwo tèren. Pa jwèt. Petèt timoun sa yo vin di m, pastè, ou pral resevwa plis sponsò, travay ou yo twòp. Petèt yo vin di m, pastè, pa okipe w, ou gen pou pran rezo a pou nou atravè sa w ap fè a. Petèt ou panse yo ka vin pou mwen, yo pa vin pou mwen, se pou yon moun ki la, ki gen yon maladi kèlkonk yo vini. Petèt ou ka panse yo vin pou mwen, yo pa menm vin pou nou youn la, yo vin pou yon moun k ap gade videyo sa a. Resevwa moun byen lè yo vin la, lakay ou. Zanj yo mande, Kot Sara, madanm ou? Kòman yo fè konnen madanm li rele Sara? Yo poko wè yon moun si non zanj non, se de moun li wè wi. Se de moun li jis wè wi. Mwen menm m pale, piske langaj pastoral, m tou di zanj. Koulye a la, mesye yo mande, Kot madanm ou Sara? Kòman l fè konnen madanm li rele Sara? Où est Sara ta femme? Il répondit, il répondit sa se Abraram di, il répondit, elle est là, dans la tente. Li anndan nan tant lan. Youn d'entre eux dit, Je reviendrai vers toi cette même époque. Oh my goodness! Ban m lage l an kreyòl. Mwen gen pou m retounen ane k ap vini nan menm moman sa a. Lè m retounen, m ap jwenn ou an ansent. Ayayay, frape moun non madanm nan kay Jezi! Oh! Ayayay! Gade yon moun nan je kenbe men di, Zanmi m! Ane k ap vini, m pa konn sa w bezwen, men Bondye pral ba! Leve men w rele Jezi! Lapè avè w, lapè avè w, lapè avè w. Zanj, mesye yo di madanm, ane k ap vini, ou pral gen pitit. M pa konn sa w ap tann, men ane k ap vini, Bondye gen pou l beni w sa. M pa konnen si se nan fèm ou ye, m pa konnen nan kisa w ye, but Bondye pral ba, pral ba ou. Frè e sè dans le Seigneur, l'accomplissement de la parole de Dieu pa konn bay manti. Jenèz 21, l'accomplissement de la parole de Dieu. Un an aprè, tande non, Un an après, Jenèz 21, li di konsa, Letènèl se souvint de ce qu'il avait dit à Sarah. Letènèl reponn a sa l te di Sara. E kisa Bondye di w? Se grenn kesyon m pou maten. Kisa Bondye te di w? Ou dekouraje pou sa moun ap di sou ou? Ou dekouraje pou kèk fanmi k abandone w? Mwen menm k ap pale avè w la m se pitit Jete. Ou pa ka di w pa tande temwayaj sa. Temwayaj sa fè eko rèd nan mond lan. M se pitit Jete. Manman m ak papa m te nan kont jalouzi paske papa m t al gwòs on lòt fanm Gonayiv pandan m gen 14 mwa nan men manman m. Jalouzi met pye l jete m. Men pitit Jete a k ap pale avè w la. Petèt, se envite w yo potko konn kiyès k ap pale avè w la, men se moun sa w konn tande a. L'Éternel se souvint de ce qu'il avait dit à Sarah et L'Éternel accomplit pour Sarah sa l te pwomèt la. Bondye akonpli sa l te kisa? Sarah devint enceinte, elle enfanta un fils, Abraham, dans sa vieillesse, au temps fixé. Lapè Bondye avè nou. Amen. Bondye pa janm bay manti nan tan pa l Bondye pral fè. Bondye pa janm bay manti nan tan pa l Bondye pral fè. Konbyen moun ki konn sa maten an la? Amen. Gon kantik ki di, Poko janm gen moun ki pran desizyon pou l sèvi Bondye, pou yo soti wont lè yo imilye. Èske w konn chante a? Lè ou pran desizyon Bondye pral sèvi a, se li k pou delivre. Vle pa vle, wè pa wè, lavi pa ka pase mal. Lapè avè w. Lavi w pa ka pase mal. Frè e sè dan le Senyè maten an, mwen vin ankouraje w pou w aprann resevwa moun byen. Petèt madanm ou pa gen bon jan, oubyen mari w pa gen bon jan, oubyen fiyanse w la pa gen bon jan, men ou menm fò w gen bon jan. Labib pale listwa yon nèg ki rele Nabal. Nabal te renmen ansanm avèk yon demwazèl yo marye ki rele Abigayèl. Abigayèl, nan 2 Samyèl, si m pa twonpe m, 25 oubyen 5 konsa. Abigayèl se te yon bèl ti demwazèl ki gen konesans, ki aprann. Men piske l te gen yon move mari, lavi demwazèl la detwi an sann. Lòm se yon echèl li ye, gen moun ki nan vi w li pouse w moute, konsa gen moun ou rantre nan vi w li fin avè w. Fin ak karyè w, pa pitit tèt ou anyen. E gen de bèl, ou pa konn sa konn, sa pa konn rive w gen de moun ou wè k ap mande charite w pi bèl pase, li pi bèl pase w. Se yon moun ki detwi li, yon vye moun ki antre nan vi li desakre li. Gen de moun ou antre nan vi w pitit w ap fini. Kòm, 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 se vre m ka di w reflechi a moun w ap antre nan vi w la, ou pa konn moun w ap antre nan vi w la tou. Gen moun ki pral montre w kè se nan pwofon relasyon. Labib di nan Ezayi 43, 18, Ne pense plus aux événements passés, ne considère plus ce qui est ancien, car Letènèl ap fè yon bagay tou, tou nèf. Labib di nan Ezayi 60 vèsè 20, Le jour de ton deuil seront passés, jou pou te mouri an li pase deja. M pa konnen ki plan, ki konplo, ki sa k fèt. Jou pou te mouri an pase deja. Nou rive nan yon tan, n ap gade yon pakèt jèn timoun k ap mouri, yon pakèt flè daj. Labib di nan Ezayi 55 vèsè premye a 16, Vous tous qui avez soif, venez aux eaux, bwè, manje san ryen a peye, san ryen a peye, car tout a été payé sur la croix pour toi. Ezayi 54 vèsè premye, li di, Réjouis-toi, stérile, toi qui n'enfantes plus, élargis l'espace de ta tente. Ou menm ki pa t janm ka fè pitit, fè kè w kontan. Elaji kay la. Elaji kay la. Paske Bondye pral ba w pral ba w pitit. Frè e sè dan le Senyè maten an, mwen vin ankouraje nou avèk grenn vèsè sa yo pou mwen di nou pa gen lòt bagay ke resevwa moun byen. Moun nan te vre resevwa l byen. Lè w monte nan yon kamyonèt ou poko wè moun ki chita, ki kòmanse gade, depi se grenn moun ki nan kamyonèt la, soti nan zòtèy pou rive nan cheve. Lè w wè l ap gade konsa, w konn sa pou w fè? Moun ki pi fre a, mande l peye pou l ap peye. Moun ki pi sal la, mande l peye, li p ap vle peye. Paske nou rive nan yon tan nou, eskize m pou lekspresyon, but mwen oblije di l, nou inyoran. E se linyorans ke n ap peye la. Ou wè pa gen moun ki gen kran ki vle di l, but mwen m pran, je prends ma décision pou m di l, se linyorans ke n ap peye. Sa w wè k ap pase Pòtoprens lan, se linyorans n ap peye. E si n pa chanje, nou pral peye plis. W ap pase nan yon katye, jèn gason an mande w 5 goud, ou pa ka ba li l, pa joure l. E jodi a, menm jèn gason sa te mande w 50 goud pandan w t ap pase, ou t ap joure l la, koulye a e li pou pase avèk yon machin nan tèl zòn, fò w ba l 3000 dola, 4000 dola, 10 000 dola. E ou te betize, ou t ap joure l, koulye a l pral kenbe w ba l 50 000 dola ameriken. Linyorans w ap peye. Petèt mesaj sa a pa pou ou, petèt li pral pou ou, but li pou mèt. Jodi a depi moun nan gon kote l ka dòmi li pa respekte lè pa. Depi moun nan gen machin, li gen moto, li ka manyen 25 goud li pa respekte moun. Pòtoprens te rive yon lè moun ap voye dlo sal sou machann k ap vann devan baryè lakay yo. Ti madan Sara a podyab li gon ti panye sou tèt li avèk yon ti tomat, yon ti kawòt, li chita devan baryè l ap vann, gade dlo voye dlo sou li, leve devan baryè lakay mwen. Se yo ke n ap peye la. Jodi a w ap kouri kite bèl kay, gwo mezon, gwo bilding. Koulye a mesye yo pran li, yo pentire l koulye a li pa yo. Se yo nou peye. Nou peye lòt bagay. N ap peye yo. N ap peye reyaksyon moun fou nou yo. Pou nou tann yon prezidan eli fin fè 5 an l. Se yo n ap peye. Bon, èske n ap kontinye viv dan linyorans oubyen n ap chanje zepòl? Kòmsi m wè nou pi mal. Reyaksyon m ap gade moun sou entènèt, reyaksyon moun sou TikTok, reyaksyon moun sou Facebook, se kòmsi m wè yo pi mal. Se kòmsi m wè yo pi mal. But mes frères et sœurs, veye priye. Jésus revient bien. Pa gen tan ankò. Nou te li pou maten nan Jenèz chapit 18. Nou rale istwa Abraram ki te resevwa de mesye lakay li poutan se te de zanj. Li te resevwa yo trè byen. Rezon ki te fè nou preche mesaj sa a pou ou, se akoz de timoun sa yo. Hein? Fon kout kamera sou yo. Se akoz de timoun sa yo pandan nou te gen sèvis ki ateri sou nou nan legliz la. Epi nou te wè kòman Abraram resevwa de moun, epi sa pral vin ankouraje nou pou nou resevwa yo byen. E nou pral kite aplikasyon pou ou, vire kamera w, nou pral kite aplikasyon pou ou, ou menm lè w kwaze avèk moun, resevwa yo byen. Se aplikasyon sa. Abraram preche nou, nou gen egzanp lan, aplikasyon. Se 3 sa yo sèlman. Abraram kisa? Abraram preche nou sa l fè. Nou gen egzanp lan devan nou la, epi nou menm li rete pou n fè aksyon pa nou an. Frè e sè, pase a laksyon. Pase a laksyon. Resevwa moun byen. Kèlkeswa tip de moun li an, resevwa l byen. Depi w ka resevwa moun byen pandan w gen bisiklèt la, menm kè sa w genyen, lè w gen machin w ap sezi wè Bondye ap beni w tou. Bon, si depi nan bisiklèt la ou kòmanse ap inyore moun, ap desann valè moun, kòman w ap fè pou machin? W ap fou pitit, machin sa pou al touye moun wi. Ou gen moto, w ap fè tout enteresan sa yo, èske, kòman w ap ye lè w gen machin? Bon a pye w konsa, e bon e si w gen machin menm? Hein. Fiyanse w fiyanse w poko marye ou gentan ap fè tout maledve sa. Bon lè w marye. Eeeee. Bon mesye al nan Biden, nan Biden mesye ale. Nan Biden ki poko menm garanti pou li poko menm gen yon prezidans. Bon si w ou menm ka pèdi nèg sa si li jwenn yon vye granmoun li pa gen prezidans. Wap fè tout bagay sa yo. Poze son w, poze son w tande, pa kite ògèy poze tèt ou ale. Amen. Pa kite ògèy pran tèt ou. Pa kite ògèy. Ògèy ka fè w pèdi yon pakèt bagay k ap vini. Ògèy ka fè w pèdi tout sa ki te sere pou ou. Apèn yo mete w chita pou fè zong, menm zong ou poko fin fèt, epi w gentan ap montre sou stati zong w bèl. Bon si gon tire epi zong lan pa fin fèt. Ha ha pitit, poze son, poze son. An nou kanpe pou lapriyè pou nou tèmine maten an. An nou kanpe pou nou tèmine. Mizèrikòd pa fini, konpasyon Bondye pa fini. Li renouvle, li renouvle. Chak maten, chak maten. Resevwa mwen kòm yon ofrann damou, kòm yon sakrifis ki fè kè ou plezi, kòm yon pafen, kòm yon pafen.